Oh, m sonje m wè w deja, se pa vre? Mwen menm? Ou menm. Ou pa sonje? Wi. Ou anfòm? Ou wè kiyès kounya? Wi, mwen wè kiyès. Sa k pase? Kòman w ye? Anfòm, wi. Kòman lòt demwazèl la ye? Li byen, gras a Dye. Anfennkont, m pa t janm wè w ankò pou m di w mèsi. Non, pa gen pwoblèm. Mwen te remèsye w anpil. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Dakò. Men kòman w ye kounya? Ah, de jou an jou bagay yo ap vin pi grav. Se vre. Okenn solisyon. Kòman moun ou an ye ou te di te nan prizon an? Kòman sa ye kounya? Kounya, l ap pedale pou 5 mwa. Men nou pa fè okenn demach ditou pou n lage l? Nou fè demach men w konnen. Sa k di w dosye sesi, dosye sela. Li pran tan. Fò n kontinye fè demach, ou konnen sitiyasyon peyi Dayiti a, li pa vrèman bon ditou kounya, men fò n fè demach pou n lage l, paske l pa ka ret nan prizon. Mwen eseye tout sa m fè, anyen pa mache. Men m ap tcheke toujou. Ebyen, n ap priye tou. Dakò. Men èske m pa ka gen kòdone w? Nou ta toujou pale, nou te ka yon zanmi tou, sa w panse? Li pa enposib pou nou zanmi non, men mwen pa gen telefòn. Men sa pa ba w pwoblèm pou m ta achte yon telefòn fè w kado? Ok, pa gen pwoblèm. Ebyen ok, pa gen pwoblèm. Kote n te wè premye fwa n ap fè randevou la, paske se mwen rete tou prè la, m ap pote telefòn nan pou nou pou n ka toujou gen kominikasyon antre nou, pou n ka toujou. W ap ban m yon lè egzat? Vè 3 zè. Vè 3 zè, paske m ap la, ya. Dakò, pa gen pwoblèm. Ben, pa gen pwoblèm. Mèsi davans. A la pwochèn. Ovwa. Oh, m bliye mande w non wi. Mwen menm se Chama. Chama? Non pa m se Mitch. Ok, pa gen pwoblèm. Dakò, n ap pale pita? M kontan rekonèt ou, Mitch. Dakò. Mèsi. A la pwochèn. Sa k ap fèt, Mitch, ou anfòm? Anfòm, wi, ou menm? Ou konnen, mwen la, m ap sot travay la, ou ka remake ke m t ap mache trè vit, tèlman m prese, m anvi rive pou m ka repoze m. Menm wè w sou tansyon? Bon, pa vrèman sou tansyon non, men pafwa, m toujou ap eseye bliye dosye Jackie an pou m ka viv plizoumwen alèz. Men chak fwa ke m wè Mitch, fò m di w sa, bagay la tou moute nan tèt mwen e l ap boulvèse m. Ou sonje m t ap pale w de yon komisè ki sou katye bò lakay mwen? Wi, ou te di m ke ou pral konsilte misye pou wè kòman ke l te ka ede w sou dosye a. M jwenn misye vre. Oh! Men. E ou pa janm di m sa, Mitch? Sa l di m nan, m pa wè mwen menm ki ta pral vin di w li. Oh, kòman sa, Mitch? Li chwazi di pou m kouche ansanm avè l. Pou w kouche avè l? Donk se nan yon peyi konsa ke n ap viv. Pou moun nan ede w, ou oblije kouche avè l. Jenòm nan inosan, Jackie inosan, ou konsilte misye pou l ede w sou dosye an epi l mande w fò l ta kouche avè w pou l ede w. James, se pa paske Jackie se kouzen w, pa gen anyen k di w Jackie inosan. Finalman sa w deside fè? E mennaj ou li ye, ou pa reziye w, Mitch? M pa konnen poukisa Jackie dèyè bawo, men m pa mache nan lojik pou m kouche ansanm avèk komisè a. M konprann, Mitch, ou gen dwa pa vle mache nan lojik lan, men fòk ou konnen ke sa w ap fè a, l ap itil Jackie. Antouka, m pa ka kont chwa w, men li pa t ap yon move chwa tou non, paske Jackie vrèman ap soufri kote li ye a, Mitch. Ah bon! Ou asepte pou m te kouche ak komisè a tou? E pou m lage Jackie, James? Mwen pa di w ke m aksepte a 100 pou 100. Aksepte, se pa pou detwi Jackie, men pou konstwi pito yon lòt vi pou li. Men, lojik kouche ansanm avèk komisè a pou Jackie lage, m pa di jamè non. Pou mwen menm li pa lojik. Ben, toujou mete m okouran de sa k pase, mwen menm tou, si m gen yon bagay de nouvo, m ap fè w konnen l, Mitch. N ap pale. Pa gen pwoblèm, Mitch. M pa ka kont chwa w. Oke, Mitch? Pòte w byen. Dakò. Kòman nou ye la? Anfòm wi, Sam. M gon zanmi m la m vin prezante nou wi. Ok. Depi kilè ou te gen zanmi sa? Ah, nou ansanm lontan. Nou te nan sal depi nan twazyèm, nou fè twazyèm ak filo ansanm. Jodi a la pandan m ap desann pi ba m kontre l, nou te tou ap tann mwen la, m tou rive ansanm avè l pou m prezante nou li. Ok. Dina Lovely, Claudia. Dina, enchante medam. Enchante Dina. M kontan wè nou wi. Se yon sèl la, se jan w wè nou an se zanmi, depi w la w se zanmi nou tou. Ebyen dakò. Se vre. Palan de sa medam, kòman n ap fè pou lekòl la ane sa menm? Enben, mwen menm deja la wi, mwen menm nenpòt jan l ye a, m ap chèche yon inivèsite pou m antre. M pa konnen, ou ka vin a ide a epi w pa menm enterese de sa tou wi pandan w ap di sa. Pitit, ou gentan konnen mwen menm se vre m pral nan inivèsite, men fè inivèsite an Ayiti, m pa wè l yon avantaj. E pa Jackie la, li fè lekòl klasik, li fè inivèsite, epi kounye a yo arete l nan vòlè. Kisa w panse de lekòl an Ayiti? Jodi a gen lekòl, demen si Dye vle yon peyi lòk. Sam, M pa dakò avè w non. Li menm Jackie ka chwazi domèn pou l t al vòlè, men ou menm èske se vòlè w pral pran tou? Ebyen kòm se moun nan fini lekòl la l aprann vòlè? Se vre yon moun sipoze al lekòl, m pa di moun pa al nan inivèsite, dayè yon moun sipoze aprann yon bagay paske w pa konn sa lavi ap pote demen. Men, m pa wè Ayiti ki avantaj li genyen. Se prèske se kòve w fè non. Non, de tou lè fason, depi w pako kite peyi a, w sipoze al lekòl. Sipoze al nan inivèsite, ok? E sa m ta di tou. Gen diferans ant lekòl e inivèsite. Yon moun fin al lekòl, bon. Daprè mwen, m pa wè kisa l gen ladan l. Paske inivèsite an Ayiti. M pa dakò avè w non sa. Medam nou ka pa dakò ansanm avè m men sa m ap di a gen reyalite ladan l. Paske anpil moun fin aprann, yo chita, yo pa jwenn anyen pou yo fè. Yo jis chita. Antouka, si ou chwazi, bon, kòm m pa konn depi kilè w zanmi ansanm avèk Sam, m ta swete pandan w zanmi ansanm avè l la, si w ta vle antre nan mitan nou, kòm m poko fin konnen tou, ou ta mete yon lòt konsèy nan tèt Sam. Mwen pa la Sam. E pa mwen t pral fòse Sam fè yon bagay. Sam pa timoun piti. Si w te di Sam ann al nan pwogram li tap kontan pou l ale. Hum. Kòman w fè konnen? Sam zanmi m lontan. Hey pitit, e sa l pa ta pral rate. Medam, pwogram nan fè pati de vi a. M pa di nou pa al nan inivèsite. Mwen menm tou se pa ale m pa prale, men m pa prale kounya. Bon mwen menm, daprè mwen, m wè fini lekòl kounya se chèche yon bagay w ap fè k ap ba w lajan wi. Men antre nan inivèsite toudenkou konsa aprè 4, 5 an pou fin aprann epi w chita, m pa wè sa l ap pote. Ou pa wè anpil moun fin aprann epi yo chita toujou sou kont paran yo? E pa manti non sa m sot di a e sa wi. Ebyen nou pa goumen non. Ou menm ou ankouraje l ansanm avèk sa l ap di a. Non e pa sa. Sa l di a se sa vre. Medam m p ap preche nou medyokrite. Jiskaprezan m nan yon koz ki jis. Men M pa nan bagay sa. Antouka, Dina, m ap kite nou wi medam. Paske m gon moun k ap tann mwen pi ba la, m p ap ka rete plis. Lè a gentan depase, m ap rele w love. Anben ok sa. Fò nou kontinye pale de sa, paske nou pa ka rete san nou pa al lekòl la, men ale kounye a. M ap rele nou. Ah. Ey, atann ou menm. Ou dakò? Ou menm, ou pa bon non. L ap ankouraje l, l ap ankouraje l. Jezi papa Man sa pou m fa Joey depi maten Joey nan lari. Banm eseye rele l pou m wè si m ap jwenn li. Joey pa janm dekwoche telefòn li. Pa janm dekwoche. Bon lè m la l konsa, lè m pa la l pi mal. Lè m pa la l pi mal. M ap pede rele Joey m pa janm ka jwenn Joey. M ta renmen konn kot Joey ye. M ta renmen konn kot Joey ye e pou Joey e pou Joey mete yon moun ki pou la pou l pran apèl li pou li paske Joey pa janm pran li pran apèl li. Pa janm ka jwenn Joey. Bon si lè m la Joey ta sa e pa lè m pa la, lè m pa la chat pran kay nèt. M ap wè lè l vini ki esplikasyon l ap ban m. M ap wè ki esplikasyon Joey ap ban mwen lè l vini. La menm choz. Ebyen ok Joey. Lavi a bèl la mon Joey, vwayaj. Lè m soti deyò a nan makèt la, m ap gad si m pa jwenn yon bagay. Èske m pran kle? Ok, kle a la. Kòman w wè Kimberly nan moman sa a? Kimberly la, li anfòm. Alò, ou konn kòman Kimberly ye deja. Se fè Kimberly pa m konnen an. Se kraze bagay mwen. Li prèske fin kraze tout biblo ban m nan. Tout bagay mwen dechire. Bon, mwen m oblije ba l lòd paske bagay sa a m ka jere l. Avan Kimberly ale, m pale Kimberly wi. M di Kimberly pou l konpòte l yon fason, bon, ou konn lè Kimberly lakay li se ouvè kò l tout jounen, fè sa l vle. Non, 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 Kimberly konsa vre, Kimberly konsa vre. Men, Kimberly, bon, Kimberly pa twò pwoblèm pou mwen. Le problème c'est que kounye a la, m gen kay ki Taba 33, Fò m jere l, fò m mete l nan fèm. Matant, ou pa bezwen fè tèt sa, ou gentan konnen mwen konsa. Pa di m pa bezwen fè tèt sa non, Joe. Pa di m pa bezwen fè l non. Pa di m pa bezwen fè l. Sa vle di, jodi a w la, demen w lòt kote, demen w lòt kote. Tout, depi lè m te wè w a ti figi w konsa, m te gentan konn se yon bagay konsa w pral di m. Non, e pa sa. Se ke ou konnen kay la m bezwen mete l nan fèm bagay sa, men m pa gen okenn pwoblèm. So, m pa p ret nan laplèn nan la ankò, m ap monte Petyonvil, e sa k fè m di w fò w jere kay la. Laplèn nan gentan pa bon, Joe. Non, m pa di sa non, so, m jis pa santi m ka ret la, m bezwen fè siksè, donk m ap monte anlè pou m ka fè siksè. Èske w konprann, matant? Ou konn sa pou fè pou matant ou, matant ou sede. Ah, wi. Ou konn sa pou fè pou matant ou, matant ou sede. Pita, sa w fè? Anyen, kòm abitid. Anyen. Lendi pa janm gen anyen pou fè. Mezanmi. Lendi pa janm gen anyen pou fè. Ah, Claudia, ou menm ou pa okipe w. Sa vle di ou vle di nou pa gen kontwòl pisin nan menm? Ki bagay pisin n ap pale? Bon nou wè m jan m ale lè nou kite. Sa pa pou mwen. Sè legliz la. Wi, love. Sa vle di ou pa t janm konn soti avè nou al nan ti pisin menm ditou? Non, love. Depi kilè? Janm fè sa. Paske l pa pou mwen. Sa nou gen la menm? Sa nou gen la? Bon sant. Sant. E pa ti dam, e pa ti dam ki vòlè a? Pale fò. Non, pa m di nou pa asepte sa n ap di a. Kisa n di de mal la? M pa renmen lè n ap di l sa. Ou menm Claudia ou gentan di ou pran sant. Li menm l ap di mal. M pa renmen lè n ap di sa. Sa Lendy gen la? M pa konprann Lendy menm. Kisa k fè w pa konprann mwen la? E nan menm inivèsite li avè nou, e nou pa konn sa? Avè nou? Wi. E la avè w sèlman paske ou k maestro. Ah, nou pa konprann sa. Enhen, se yon sitiyasyon ki ka koz li konsa. Pa kont, li nan menm inivèsite ansanm avè nou. Antouka, Lendy tande. Pandan w ap di sa, l deja gen non sou do l deja. Bon, yo pran mari l nan vòlè, w ap vin di sa. Non, Lendy pa t konn sa, Lendy pa t konn sa. Sa k di m sa, ou menm ki pou fè konnen tou. W ap mache gang konsa, w ap mache fredi pou m nan zòn nan. Kiyès sa? M inosan wi, m inosan wi. E Jackie vòlè. Oh, pa montre mwen m pa konn vòlè non mwen. M pa konn vòlè non, pa montre. W ap bat mwen? A w ap fè rèd? Vòlè ou fè. M pa konnen. Bon, medam, de tout fason, olye n ap kritike yon moun, poukisa nou pa ede l? M p ap janm ka pami nou. Paske m toujou ap pale nou de sa, de jou an jou. Sèt fwa si, m resi kite baz sa. M kraze baz la. M p ap zanmi nou ankò paske m pa renmen jan n ap reyaji. Mwen menm, m te la, ke m pa la ankò. Dakò? M sezi pou li, ti mesye. Sa k pase? Depi kilè? Wi. Li zanmi l bezwen mare avè l. Li chanje, li chanje pitit. On moun yo pran mari l nan vòlè, li di ap Li zanmi avè l. Pa okipe l. Lè l jwenn a lòt medam yo, n a bay nouvèl la pou li. Wi, n ap di sa. Zanmi l bezwen zanmi a tifi a la wi. Bonjou enspektè. Bonjou Mitch, kòman w ye? Anfòm wi, mwen pran chans paske m pa t rele w nan telefòn pou m t al kote w lakay ou men m jwenn w ap sòti. Wè, m prale devan la, m pral tcheke yon bagay la. Ah, pwoblèm. Jackie menase. Ou konnen yo arete l? Jackie? Sa k pase? Poukisa? M pa konn poukisa. Kilè? Depi kilè? Epi ou pa janm rive kote m pou fè m konn yon bagay konsa? Jackie gentan gen 5 mwa nan prizon wi. Sa w di m la? M pa t janm panse avè w. Se pandan m ap reflechi kisa m fè. M konnen w pa janm chita Ayiti tou, ou toujou sou vwayaje. Wè, wè. Sa w di la? Men kounya m vin kote w m pa konn. Bon, e ou pa konn poukisa? Non, m pa konn poukisa. Bon, men sa m ap fè, w a rele m. Rele m, n a pale plis sou dosye a. Enben ok, pa gen pwoblèm non. Dakò. Dakò, mèsi wi. M ap gade m wè kòman m te ka ede w. Dakò, mèsi. Dakò. Dakò. Pa gen pwoblèm. Ok. Pòte w byen. Mwen Sam sou nou wi, love. Medam yo limen wi. Apèn m di m bezwen rele w, men akoz ou konnen w se yon moun ki pa janm disponib, telefòn ou pa janm disponib, m di m a gentan rele w pitit. Ou konnen pitit, pafwa moun gen ti bagay y ap regle. Ap fè sa bon. Ay menm yon apèl ou pa ka ba nou? W ap travay? Anyen serye menm, anyen serye. Ou pap fè anyen pou pa gen tan. Pitit, an palan de sa, m gon news pou nou pitit. Lage news lan pitit, ou konnen nou pap manke sa. Lendi, lendi. Kot lendi? E ou pou m mande? Pa zanmi w li ye, lendi ye? Zanmi nou! Aprè l te plis koniflèk ou ke mwen menm. Pa gen pwoblèm cheri. Bon m ba nou sa lendi fè li. Ebyen lage, oh, oh, sa w pa ba nou. Ou pa konn ti demwazèl yo mete mari l nan prizon an? Enhen Mitch, m wè kiyès wi. Pitit, lè l vin ap pase, vin ap pale. Oh oh, Lendi leve kont nou. Oh li menm li pa nan bagay konsa, oh li pa renmen sa n ap fè a. Oh wi pou n ap pale, oh n ap pale de ti dam nan konsa. M mande l kisa nou di k de mal? Lendi wi. Lendi pa nou an pitit. Lendi toujou ap pwopoz levanjil rabi l. E zanmi li bezwen zanmi Mitch. Mwen m demwazèl sa m pap janm ka zanmi l. On fanm tou sal li pa janm abiye byen mwen menm pral zanmi l. Lendi e konsa, bay Lendi vag tande depi anvan l te mete m atè a m te gentan mete l atè. Li pa ka kraze baz nou tou. Baz nou ap toujou soude. Nou poko konn sa k pi bon an. Lendi fè n konnen. Oh, se nan konsa oh mwen m pa ka zanmi nou. Oh, prefere ke m ale. Stop Lendi an, kite l ale. Pitit bay Lendi vag tande. Nou gen pou Lendi pitit. Epi nan moman cheri nou te tou gon ti pitit nou ta pral byen pase. Epi pase la nou pa rele. Epi nou pa menm envite. Oh, ok, oh. Nou pa rele w cheri. Nou pa ka rate randevou a tande pitit. An ale. M ap rele nou tande. Dakò medam. N ap pale tande. Wè lè w ap sòti, ou sipoze mete gwo rad. Epi lè w nan kay la, ou ansanm avè m, ou konsa la, jis pou fè m plezi, men m pa vle w fè pèsòn lòt moun plezi. Lè m ap sòti, m pa sòti avèk kale kò, se lè m nan kay la, m jis fè w plezi. Wi se si, depi yon relasyon pa gen pa gen konvèsasyon, pa gen dyalòg, se si e sèten ke l ap kraze. Leisha, ça va ma chérie? Bien grâce à Dieu. Leisha, konbyen fwa pou m di w chak lè m antre, m sipoze jwenn ou la? M pa wè w, m pase sou galeri an m pa wè w, e m rive isi an la sou balkon an m pa wè w. Sa k pase Leisha? Kote w te ye? M t avèk zanmi m yo deyò a papa, eskize. M panse manman w fòk li voye zye plis sou ou wi paske w bezwen sa. Fò w wè tou cheri, Leisha fè de nou meyè zanmi l. Li pa ban nou manti. Se pa paske m ap pran pou li non men ou konnen pitit fi w la trè byen. Li pa ban nou manti, nenpòt ti bagay li genyen, se kòmsi se bwat sekrè l nou ye jis pou n kab ba l konsèy ki mye, ou konprann? Ok, bagay dosye Jackie an, kòman sa ye? Nou poko ka abouti avè l. Paske pou n abouti avè l fòk Jackie ka libere. Donk, mwen ma Mitch, n ap travay de konsè pou n wè kòman ke n kapab ede Jackie retire tèt li kote l ye a. Paske Mitch te di m konsa ke li gen yon moun k ap mennen l kote yon lòt moun pou l kapab mande moun sa sipò l pou l kapab libere Jackie. Sètadi ou mèt rete konfyan ke dans les jours à venir ke Jackie ap libere. Yo arete Jackie tankou pou anyen konsa? Cheri, t'inquiète. Paske gon bagay yo rele w la nature. Ou wè lè la nature ap jije yon moun, li jije w trè di. Donk, ou wè lè Jackie fin libere, sètadi moun ki koupab la, li gen pou li remèt sa l fè a ou dimwens peye konsekans sa l fè a. Se sûr. Di Mitch kouraj tande m swete l kouraj e bal plis fòs menn poul regle bagay sa paske yon bagay bagay moun fou. Dènyèman, nou fè yon move arestasyon. M te gen pou m di nou sa, e sa pa t vini nan lide. Dènyèman, pale klè. Patnè nou arete a, konsènan, nou t al dèyè joe konsa. Men se Jacky nou pran. Ti vòlè moto a, pa gen ti vòlè moto n al dèyè nan kay la lòt bò a. E moun ou? Wap mache gang konsa wap mache fredi moun nan zòn nan. Kiyès sa? M inosan wi, m inosan wi. E Jacky mwen ye. Oh, pa montre m pa konn vòlè non mwen. M pa konn vòlè non, pa montre. Wap bat mwen? Sa wap fè rèd? Se moun mwen ye wi, se moun mwen ye wi. Men, m sot mennen ankèt la, nou konfonn Joe avèk Jacky. Se sa le pwoblèm. Ou serye? Mwen m di w pa mande, ou pa konprann, ou pa konn bagay la, ou pa konprann bagay la. Imajine w mwen menm a Joe al fè yon arestasyon. N al fè arestasyon, lè n rive nan kay Joe a, nou jwenn misye gen machin, moto, m wè misye avèk yon pil fanm, epi mizik l ap danse. Alò w pral di m moun sa e pa Joe? Se nòmal, lè lapolis ap fè travay li, lè l rive sou yon lye, lapolis pa nan triye, li sipoze pran tout moun li jwenn ki sou lye a. Pa gen pwoblèm, dakò, men nou nou konfonn Joe a Jackie, se sa m vle fè nou konprann. Dayè yo ba nou, yo eksplike nou byen ke se bòs la, men kay bòs la konn parèt n ap jwenn li ap fete bagay, nou wè misye konsa, lajan, fanm, bagay bò pisin. Nou pran, nou pran ti vòlè moto a. Bon, brèf, dosye a nan men m. Dosye a nan men m, m panse m ap fin jere sa. Bon, gen kòb nan men w kòmandan. Bon, epi nou vin la, ou vin la, hein? Ou pa jere nan anyen, w ap mennen m sòti. Non, m poze m la. Talè la, e nan plaj la nou pral anba la, nou pral distrè nou. M pa konn sa w ap dispone. Bouch mwen frèt la, bouch mwen frèt. E pa dosye lajan, m pa gen dosye lajan nan men m. Moun yo se moun mwen yo ye. Se moun mwen yo ye. Mete nou alèz. M te jis vle fè nou konnen. Mete nou alèz. Ti fanm, ti fanm ki konn vin kote l nan prizon an, w avè l? Non, nou konfonn Joe a Jackie, se sa m te vle fè nou konprann. Bon, brèf, ann kite sa, paske dosye a gentan nan men m. Dje, sa misye di a menm. Kapab se verite, men an menm tan tou, m panse ke paske moun misye, misye ka ap defann li. Èske w konprann sa m di w la? Ah, m pa renmen sa w ap di a. Sa k pase menm? Mesye, telefòn nan ap sone la, m gen randevou la. Ou prale chèf la? Ou konnen. M al regle afè pa m mesye. Depi te k rele l la. Ale alo. Ok Rody, n ap pale. Ale alo, ale alo. Cheri, m fè jounen m ap rele w m pa janm ka jwenn ou. Telefòn mwen pran ti jan dichaj, se sa k fè m pa ka jwenn ou. Ah bon, telefòn ou te dichaj? Pa oblije fè bri avè m, telefòn mwen te dichaj. Ou konn kòman bagay yo ye deja. M gen biznis pou m regle, moun k ap pede rele m yo, kounye a vin pran tout ti chaj la, ou konprann cheri, pa fè m pale anpil. Telefòn ou pat gen chaj? Li sone san repons ou di m li pat gen chaj, lè yo pa gen chaj yo sone kanmenm. Joe, je w chèch. Ba sa pou m di w, paske depi m di w li pat gen chaj, li pat gen chaj. Ou konnen m pap ba w manti. M fè yon jounen akè m ap rele w, telefòn ou kouta, lè w chanje telefòn ou te di chaj. E sèl fwa m pa ka bay manti. M renmen w twòp cheri. M la e konsa w ap fonksyone lè m pa la? Woy! Pa di pawòl sa non. Ok. Lè w pa la m pa bon menm non. M vin tankou yon i, e pandan w la m vin on pran yon ti gwosè, men m pa bon menm non cheri. Ou vin tankou yon i 100 pwen oubyen? Ah, ou konprann. Paske m ap panse avè w, m ap pede panse avè w. E lè w vin ou pa fè anpil tan, ou toujou bezwen ale. Bon, pa ban m gou pou m rete. Imajine w, mwen la, ou fè jounen an deyò, mwen fè jounen an m ap rele w, m pa ka jwenn ou. Wi, ou konn kòman bagay yo ye. Alò, m gen biznis mwen pou m jere. Sa vle di, m soti chak maten, m antre blòk 8 è. Alò, biznis lan fò m jere l, m pa ka kite l. E li k pou ban m lajan. Ou konn tout bagay deja, cheri. Ou konprann? Antoulèka, m pa renmen sa menm. M pa renmen l. M ap jere sa. W ap kite m fè jounen nan kay pou kò m epi w vle pou m fè plis tan lè m antre? M pa kapab. Sa p ap fèt ankò. M pral ba yon lòt moun jere biznis lan e annatandan w la pou m ka ba w plis tan. Paske m pa ka kite w ale. Ou konnen m renmen w anpil. Antoulèka, m ap li fè yon liv. Bon, ok cheri. M ap vin jwenn ou. Dakò, m pral chita anba. Sa se yon pwoblèm wi men. Tanzantan si w pale anpil, telefòn mwen fèmen. L fèmen! Pale anpil. M renmen w se vre men, men ou konnen gen biznis mwen pou m jere bagay sa yo fè tèt mwen fè m mal menn. Ah. Pwoblèm k ap pase Pòdepè a, se menm li menm k ap pase Laplèn. Kidonk, nou, nèg sa yo, yo pa ka gen plis zam ke nou, deja nou se fòs legal. Nou menm nan lapolis la, nou p ap bese lebwa. E sa k fè, nou fè, nou dwe fè tout sa k depann de nou pou nou arive mete lapat sou endividi sa yo. Wè, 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 egzakteman. E, ekskize m wi, m gon, m gon, M gon moun sou liy lan la, m ap rele w nan kèlke minit aprè. Dakò? Ok chèf pa m. Wi alo. Alo. Se Mitch? Oh, ok, sa k ap fèt? Wè, wè, m lakay la la wi, ou mèt pase tcheke m. Ou mèt pase tcheke m. Dakò. Dosye sa, yon dosye tèt chaje, tèt chaje, tifi a pa dekouraje. E Mitch, sa k ap fèt? Anfòm wi, kòm ou te di m pase kote w, mwen rele w, chans pou mwen m jwenn ou lakay ou. Nòmalman, m te sou dosye a la. Ou konnen bagay yo pa fasil, men ou pa bezwen enkyete w, Jacky ap libere. M swete sa, e m espere nan sa w di an. Yo konfonn Joe avèk Jacky. Daprè ankèt ki gentan mennen, Joe al mawon jous Petyonvil. Men lapolis li menm k ap fè travay li, y ap met men sou endividi sa kanmenm. Nòmalman, Jacky ap libere, Joe ap pran prizon. Li lè li tan pou inosan sispann peye pou koupab. Ah, se pou sa n ap travay nan lapolis la. Ou pa bezwen enkyete w, mèkredi si Dye ve ou mèt pase kote m nan maten.